gwo mouvman leve kanpe jodi a nan Pòtoprens devan gwo rate gaz ajoute sou fenomèn lavi chè ak ensekirite. Etazini, Dorian, yon siklòn kategori 4, ap vanse nan direksyon eta Florid apre gwo dega li fin fè nan Bahamas. Evakyasyon obligatwa nan Florid, kote otorite yo deja deklare yon eta durjans. Epi, jodi a, isit Ozetazini, se Labor Day, fèt travay, jou ameriken yo mete sou kote pou yo onore sitwayen k ap travay yo e remèsye yo pou kontribisyon yo pote nan devlopman ekonomik peyi a. Yon lòt fwa ankò, gen 2 gwo pwen k ap domine aktyalite a isit Ozetazini. Se dabò jodi a, se Labor Day, se fèt travay, epi gen siklòn Dorian ki ap avanse la sou Florid, donk evakyasyon obligatwa nan Florid. Men dabò nou pral nan New York avèk anvwaye espesyal nou Jean Robert Philippe ki te di nou, enben wè pa wè, lapli pa lapli, banbòch. Jean Robert, nan moman w ap pale la, kijan Big Apple la ye? Monchè, se lanbyans, se lanbyans, malgre lapli ki te kòmanse tonbe nan kòmansman an, avan lansman an, men sa pa t anpeche responsab yo te lanse kanaval la kanmenm. Antretan, te gen yon repi, lapli a te fè yon pase, moun te pwofite pran lari. Apre sa, vin gen yon lòt vag lapli ankò ki vide ankò, men sa pa anpeche ke gwoup yo, tout moun soti anba lapli a, kèlkeswa moun nan mouye ou pa, men moun yo pran lari, pran lari a. Bò kote ayisyen, m kapab di w gen jiskaprezan 2 gwoup ki pase. Gen yon gwoup ki rele Banboche, ki se yon gwoup animasyon moun k ap danse, ki pase deja, epi genyen tou Kreyòl la. Bon, m kapab di w Kreyòl la vin la, se dife l mete la, paske moun yo te santi yo frèt, e lè Kreyòl la parèt la, kòmanse lage mizik sou sèn Pakwe a, ebyen m kapab di w tout moun se an flanm, se yon gran foul ki ap danse, tèlman yo te kontan wè gwoup mizikal sa ki parèt la e ki deja pase, ki prèske rive nan tèminal la, nan sa n rele Army, Grand Army Plaza, kote nòmalman banbòch sa l ap fini. Men jiskaprezan nou la, nou branche, ke gen lòt gwoup ki dèyè toujou, men distans ki separe yon gwoup avèk yon lòt gwoup, li vrèman dekouraje moun, paske lè sa a, tout moun fin frèt, epi se apre w fin frèt la, yon bon tan 30 minit, epi yon lòt gwoup ap vini ankò. Men nou la, gen anpil Ayisyen ki la pou fè deplasman an. M rankontre anpil ki di ke yo kontan, gen ki se la premyè fwa, gen ki di ke yo pa janm rate randevou a. Men malgre move tan, malgre tan an pare jiskaprezan, men sa pa anpeche ke moun yo pran lari an. M kwè pou kote dirijan, kote komite òganizatè a, pran souf, paske lapli a te bay anpil kè sote, paske te pot krent ke moun pa t ap fè deplasman an, men moun yo fè deplasman kanmenm, sa se sipè. Ok, mèsi Jean Robert, nou wè tankou imaj ou voye ba nou la, kote moun yo avèk parapli yo, men yo nan anbyans lan kanmenm, tankou w te di nou, lapli pa lapli, an banbòch nan New York nan okazyon fèt travay la, sa yo rele Labor Day. Jean Robert, n ap retounen avè w nan fen pwogram nan pou nou genyen ankò plis detay sou sa k ap pase nan New York la, nan Big Apple la. Mèsi Jean Robert, e n a wè un petit peu plus tard nan pwogram nan, nou pral nan peyi Dayiti pou nou wè sa k ap fèt nan aktyalite a. Ebyen, se dabò pèp souvren ki desann nan lari Pòtoprens, kapital peyi Dayiti, ebyen, kote yo boule kawotchou epi yo lanse pawòl piman bouk kont gouvènman an. Ebyen, se te yon fason pou yo menm pou yo pwoteste kont plizyè kriz k ap sakaje peyi a. Masiado Vilmé, korespondan nan Pòtoprens, sou plas. Kesyon ratman gaz la ke popilasyon an yo menm yo ap viv depi plis pase 2 semèn, enben prèske nan divès ri anndan kapital peyi Dayiti, popilasyon an yo menm yo trè remonte pa rapò avèk tout sitiyasyon sila yo. Nou gen bezwen gaz pou nou fonksyone, nou pa ka jwenn, e ke nèg yo ap jwenn gaz pou yo fonksyone, nou menm nou bezwen gaz, nou bloke Petyonvil nou menm. Ki gaz, se pa gaz ki pa genyen, ki gaz Petyonvil, men se sektè prive a k ap make pèp la, nou di, nou menm nou pa pran nan men yo. Si se Jovenel Moïse avèk sektè prive a k fon sèl, ou konn se yo menm vòlè yo. Nou la pou lè ke Jovenel kite peyi Dayiti. Kawotchou k ap boule a barikad la, popilasyon an gen rezon l nòmal. Paske pa gen gaz, san gaz yon peyi pa ka fonksyone. E pwotestasyon sa yo se pou fè kisa? E pou pwoblèm gaz la, nou yo pa jwenn gaz pou yo fonksyone. Se gaz nou pa jwenn nan ponp lan oubyen? Wi, nou pa jwenn gaz, pa gen ponp ki ouvè. Se kondisyon vilnerab pèp ayisyen ap viv, e pa sèl Channmas, se tout kote, tout 10 depatman jiska onzyèm depatman. Men jodi a revandikasyon pa n nan, se revandikasyon pèp ayisyen an, revandikasyon gaz bloke, p ap gen gaz, pa gen lekòl. Nou bloke Dèlma la o nivo gaz ap moute, Jovenel nan tèt on peyi, ap gagote lajan peyi, li pa janm di ale, a chak fwa yo fon tantativ pou Jovenel ale, li ret nan tèt peyi a la pi rèd, nou menm e dènye desizyon n ap pran o nivo de Dèlma, n ap bloke Dèlma nèt ale pou jiskan jou Jovenel kite tèt peyi a. Peyi, ti jèn pa ka travay, ti jèn pa ka fonksyone, Jovenel kenbe peyi a an otaj, alkolik li yo, vòlè parèy li yo. Pi fò pwosè Petro Caribe a fèt. Jovenel ap kite peyi a, epi se pou yo mare Jovenel, y ap mare Jovenel, fout li pi penitensye nasyonal. Enben, nou nan yon peyi ke nèg yo vle monte gaz anndan peyi a, e nan echèl entènasyonal la, gaz la pa monte, se desann li desann. Enben, nèg yo konprann se yo menm sèl ki gen lespri. Yo panse se yo menm sèl ki gen lespri, tout moun sòt. Jovenel panse se li sèl ki gen lespri avèk ti ekip li an, tout pèp ayisyen sòt. Nou pa sòt ankò. Pèp ki te genyen avan 50 lan, se pa li k la a ankò. Avan 1950 lan, se pa li k la a. Se yon lòt pèp ki la a. Sa vle di fò yo kòmanse pran men yo avèk pèp ayisyen. Paske nòmalman, nou konprann ke politik k ap fèt la, se yon politik entènasyonal ke l ye. Paske gen yon core group ki pa vle wè pèp ayisyen, ki gen le Canada, Lèzetazini, Lafrans, peyi sa yo pa vle wè pèp ayisyen. Nou konprann sa, men yon sèl bagay, n ap di yo, kontinye travay pou Core Group, kontinye travay pou Lèzetazini, kontinye travay pou Kanada, men gon jou pye yo ap mare. Gon jou y ap mare, y ap anba kòd. Lè yo anba kòd, Lèzetazini p ap ka fè anyen pou yo. Lè yo anba kòd, Lafrans p ap ka fè anyen pou yo, le Kanada p ap ka fè anyen pou yo, e lèzòt, yo p ap ka fè anyen pou yo. Men yon sèl bagay n ap di yo, sitiyasyon ke pèp la rive la, li pa kapab ankò. Se yon sitiyasyon de non retour. Se yon sitiyasyon prekè, dwòl. Bagay yo dwòl anndan peyi a. Pèp la pa ka manje. Mesye, fòk gon bagay ki fèt. E fòk pèp la leve kanpe. Nou di tout Ayisyen leve kanpe, leve kanpe, leve. Se konsa, sitiyasyon li menm li ap evolye pou jounen lendi 2 septanm 2019 la nan kapital peyi Dayiti. Mobilizasyon sila yo se kont lavi chè, grangou avèk ensekirite e kesyon ratman gaz la tou, se pou sa ke popilasyon yo menm yo fè konprann ke yo leve kanpe. Nou poko ka di w kijan sitiyasyon sa a li menm l ap fini pou jounen jodi a, piske nan chak ri nan kapital la genyen yon sòt de mouvman de pwotestasyon ki ap evolye. Nou la depi Pòtoprens pou Lavwadlamerik. Mèsi Masiado Vilmé. Donk se te yon ide de kijan kapital la te leve oubyen kijan l te ye pandan jounen an kote ke pèp souvren enben te pran lari pou yo pwoteste notamman kont fenomèn ensekirite a avèk lavi chè epi rate gazolin nan ki vin yon, lè n di rate gazolin nan, rate pwodui petwolye yo. Sa vle di ke se, e yo di gen yon ti dizèl kanmenm, men gazolin nan vin yon danre ra nan peyi Dayiti. N a gen pou n retounen ankò sou reyaksyon pèp la pa rapò ak sitiyasyon sa. Pandansetan, lavi chè a kontinye ap sakaje fanmi yo nan peyi Dayiti, men sepandan genyen ke kèk òm dafè yo menm ki vle fè plis efò nan kesyon pwodiksyon nasyonal la. Korespondan nou Renan Toussaint te pale avèk yon òm dafè. Se sou baz sa a, antreprenè ayisyen Woudòlf Boulòs te akeyi Lavwadlamerik pandan wikenn nan, nan zòn Lafewone, Kwadèboukè, nan yon gwo jaden rezen ki etann li sou anviwon 23 kawo tè nan kad ogmantasyon pwodiksyon nasyonal la. Tout rezen sa a, se sou teritwa Dayiti an li vann, prensipalman nan rejyon Pòtoprens lan, nan makèt, nan lari. Sa vle di ke tout sa n ka pwodui jiskaprezan, se o nivo de mache nasyonal lan ke l ap konsome. Ou ka fè plizyè bagay a rezen an. Ou ka manje l, ou ka fè diven avè l, ou ka kite l seche pou manje l kankou ti rezen sèk ou konn achte nan bwat lan, e avèk ji rezen an tou ke w ka fè, men ji rezen an lè w fèmante l, se li k vin diven, e lè w fèmante l, ou fè l diven, ou gen dwa melanje anpil lòt zèb ladan li pou fè tounen yon bwason ki vigorizan, ki bay vigè, ki bay moun kouraj, ki bay posibilite pou lè w leve lematen ou ka frape kòrèkteman. Ansyen senatè Rodolphe Boulos di monè nasyonal lan, goud la ki pa reprezante anyen pa rapò ak dola ameriken an, to enflasyon an ki deja a plis pase 19 pousan, se mank pwodiksyon nasyonal ak kreyasyon anplwa. Nou anplwaye plis de 60 Ayisyen e Ayisyèn, e Ayisyen yo, jeneralman, se Ayisyen ki sot pase 10, 20, 30 lane Neiba, ke nou rapatriye, nou fè yo tounen vin nan peyi yo, ankouraje yo pou yo vin travay avè nou, san konte ke nou gon fòmasyon kontini n ap ba yo avèk yon teknisyen venezuelyen, yon doktè an vitikilti venezuelyen ki aprann nan Inivèsite de Kalifòni. Gen plis d'une vingtaine de jeunes dames k ap travay nan rezen an e nou fè yon pwogram espesyal pou yo. Nou fè yo travay de 7 è di maten a 1 è de lapremidi pou yo kapab, sa k pi jèn yo k bezwen al lekòl, sa k se manman yo pou yo al okipe fwaye yo. Antreprenè ayisyen an, Rodolphe Boulos, kwè se yon enperatif pou otorite leta yo ak elit ekonomik lan pran desizyon nesesè pou envesti nan pwodiksyon nasyonal la, ki se sèl mwayen, daprè sa l di, k ap retire peyi Dayiti nan kriz sosyo-politik ak ekonomik lan. Nan yon pwochen repòtaj, n ava pale ak antreprenè Rodolphe Boulos sou diferan lòt pwodui, frèz, anana ak pòm ak divès lòt, l ap kiltive anndan peyi Dayiti. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Mèsi Renan Toussaint. Tankou nou te pwomèt li, n ap retounen nan sitiyasyon politik peyi Dayiti, sitou avèk kriz peyi ap travèse jounen jodi a. Tankou nou te tande l nan jounal la, popilasyon an ap viv yon sitiyasyon trè konplike, rate gaz, lavi chè, fenomèn ensekirite. Masiado Vilmé. Zafè lavi chè ak ensekirite k ap trakase popilasyon ayisyèn nan ta dwe primòdyal pou chèf leta a. Se deklarasyon kèk sitwayen rive fè nan mikwo nou. Toutfwa, yo rete kwè se yon chanbadman total ki kapab sove peyi a. Nou wè se plis dezespwa e kote ke lekòl ouvri, sitou te gon ane lekòl deja ki gentan pase. Nou gen 95 timoun k ap ret drive nan lari a, pa gen anyen k fèt pou yo. Pitit popilasyon an ap viv nan kras, pitit li pa ka al lekòl, pitit li pa ka jwenn yon lise pou l ale. Sa vle di ou wè nan ki difikilte nou ye si nou pa derasinen sistèm sa. Di a la ke kisa pou nèg yo t ap panse, se pwoblèm pèp la, machann anba lavil, moun Bisantnè, moun Kwabosal yo ki pa ka al vann. Yon peyi ki ensekirite, ou pa ka mache, katouch ap tire tout kote. E tout moun ap rele nan radyo pou yon sèl bagay. Yo pa ka vann yon grenn liv, men jiska mentnan, menm inifòm yo pa ka koud, menm kanè malere, malerèz poko ka pran. 9 sektanm, 11 sektanm pou tout moun leve kanpe pou nou kapab kapote Jovenel nan peyi a. Chanje kabinè ministeryèl, èske sa gen yon bagay l ap pote pou Ayiti? Jamè! Sa pa gen anyen l ap pote pou Ayiti. Yo te mèt chanje, yo rechanje, dabò ou wè se jwèt mafya k ap jwe. Pa gen anyen de peyi. Alò Ayiti, jan l ye la, pou l soti kote l ye a, se yon wannda pou nou fè. Vagabon sa yo k la nan peyi a pou nou wè kijan pou nou bay yon lòt jenerasyon politik ki pou mennen Ayiti yon lòt kote. Pou kèk lòt ki kwè yon gouvèneman lejitim kapab pote solisyon ak divès pwoblèm peyi a fè fas, salye nouvèl arete lis non moun ki pou al fòme kabinè ministeryèl premye minis nome a, Fritz William Michel, mande a palmantè yo pou ratifye enonse politik jeneral minis nome a. Prezidan p ap fè yon bagay pou l echwe. Sa vle di depi yo te desann ansanm avè tout kabinè sa nan palman an, m panse nèg yo te ka jwenn yon agiman pou yo pa vote l. Bon, prezidan an bezwen li menm li pi legal, li chwazi etire yo epi l nome youn. Ou konprann? Jis kounye a la, kou lè yo desann nan palman an, pou nèg yo wè kri pèp la, pou nèg yo wè nan mizè pèp la ye, epi pou nèg yo bay pèp la chans li. 9 septanm, chanm nan ap antre an vakans. M ap mande tèt mwen èske y ap retade tout desizyon sa yo pou yo ka siyen yon kontra oubyen dil, jan yo di mwen an, a prezidan pou renouvle manda yo, pou yo vote PM nan. Alò m pa konn se petèt sa yo fè tout reta sa yo. Men m te vle di palman an yon sèl bagay. Jodi a, tout moun k ap nan palmantè yo, yo viv isit. Yo wè, yo tande kri pèp la jodi a. Alò, se sanse pou popilasyon ayisyèn nan, ke yo fè yon chwa pou yo vote PM nan, paske san yon gouvèneman, anyen pa ka mache ditou nan peyi an. Yon nouvo gouvèneman t ap bon pou nou anpil wi, paske si nouvo gouvèneman an te moute la, ti malerèz yo t ap jwenn yon souf wi. M santi sa wi. Mete yon bagay, mete yon Ti malerèz t ap gen, ti malerèz yo t ap jwenn yon souf. E gen anpil moun, sitou pou mesye yo nome a, mesye Williams, misye kwè nan jèn, misye kwè nan travay. M kwè se pou yo bay misye chans li, pou misye fè sa l ap vin fè a la a. Sitwayen Claude Joseph nome minis afè etranjè al kilt, ranplase nan pòs sa Majorie Alexandre Brunache. Françoise Moraille nome minis kilti ak kominikasyon, pran nan pòs sa Pradel Henriquez. Se 2 non sa yo ak 3 lòt ankò ki antre nan nouvèl lis non moun ki pwal fòme kabinè ministeryèl premye minis nome Fritz William Michel la, selon yon arete ki sòti 29 dawou 2019 pase a. Masiado Vilmé, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi, Masiado. E se la n ap boukle aktyalite a sou plan ayisyen, sou plan lokal, anvan nou ale nan entènasyonal la. Ebyen, n ap di w dabò ke, ebyen, siklòn Dorian, li menm, l ap avanse sou Lèzetazini apre dega, domaj li fè nan Bahamas. Donk, li rete yonn nan siklòn ki pi danjere, li kounye a kategori 4. Plis detay lè n tounen nan yon ti moman. Lavwadlamerik ap emèt depi Washington DC. Tankou nou te di l, Dorian tounen yon siklòn kategori 4. Se yonn nan siklòn ki pi pwisan ki janm pase sou Lèzetazini. Enben, nou konnen ke l te pase lejèman sou Pòtoriko. Li frape Bahamas. Kounye a l ap pran direksyon Lèzetazini e deja genyen modòd evakyasyon ki fèt, pa egzanp, pou Georgia e pou tout kot Florid la. E nou pral gen dènye nouvèl yo avèk Serge François Michel depi Miami. Je siklòn Dorian ap fè wout pou l travèse san l pa prese zile Grann Bahamas ak gwo vag lanmè ki monte 17 wotè e ki ka menase lavi moun, gwo lapli ak sa teknisyen meteyo yo rele van katastwofik. Dorian reprezante yon danje anplis pou zile a akoz jan li vanse dousman nan vitès sèlman 7 kilomèt alè jodi lendi an, ak van ki rive jis nan 180 kilomèt alè. Sant Nasyonal Siklòn nan fè konnen yo te atann ke Dorian t ap kontinye frape zile Gran Bahamas pandan lannwit yè swa jouk rive jodi lendi an. Yo te fè konnen l te ka lage 30 a 60 santimèt lapli sou tout nòdwès Bahamas, avèk 75 santimèt nan kèk zòn. Premye Minis Bahamas la deklare yè dimanch la se te pi move jou nan lavi li. Se te yon tanpèt ki ka touye moun, yon tanpèt anjandre. Nan 2 okazyon deja, m te mande Bahameyen yo pou yo kite lakay yo e moun nan zòn ekstremite lwès ak lès pou yo vanse ale nan sant zile a. Anpil nan yo pa te koute avètisman m. Anpil te rete dèyè e jous kounye a, gen moun nan zòn lwès la k ap reziste pou yo pa deplase. M ka sèlman di yo, mwen espere se pa dènye fwa yo pral tande vwa mwen. E m espere Bondye ap akonpaye yo. Sant Nasyonal Siklòn nan atann ke tanpèt la pèdi fòs e vire nan direksyon nòdès nan jou k ap vini yo. Men ki mezi vire li pral vire e ak ki vitès, se konsa nou pral detèmine ki dega Dorian ka fè. Dorian evite Miami nan sid Florid la, men li kite nan rejyon an gwo tanpèt lapli ak van. Meteyo prevwa ke mwatye nan Florid ka sibi kondisyon siklòn jiska rive nan lannwit lendi 2 septanm nan e menm demen madi an. Prezidan Etazini Donald Trump anile yon vwayaj li ta pral fè nan peyi Polòy pou l rete lakay li e swiv tanpèt la. Serge François Michel, depi Miami, Florid. Mèsi Serge Michel. Ebyen, fò n di ke yè prezidan Donald Trump t al nan FEMA, ki se yon ajans ki la pou sekou e lè gen kesyon dezas sa yo, gwo siklòn sa yo, e li menm l ap swiv de trè prè sa k ap pase nan kad trajektwa siklòn Dorian, ki se youn nan pi gwo siklòn nan istwa Lèzetazini. Donk, se yon dosye ke n ap swiv pou kominote ayisyèn nan nan Florid. Enben, yo menm, y ap mete ti pwovizyon yo akote, moun ap fè gaz, epi pou yo pare tann siklòn nan. Donk, nou konnen ke modòd evakyasyon, li menm, li de miz pou moun ki nan zòn Florid, yon sitiyasyon ke n ap swiv pou ou. E toujou nan entènasyonal la, La Grande Bretagne ap pare pou l viv yon semèn batay politik eksploziv akoz retou palmantè yo madi 3 septanm nan ki pral eseye pran kontwòl Chanm dè Komin nan, donk Chanm Depite a, dekwa pou yo anpeche Wayòm Ini soti nan blòk 28 peyi ewopeyen yo san yon akò ofisyèl nan dosye Brexit la. Tou sa chita sou kèk gwo manifestasyon ki dewoule nan plizyè vil britanik nan wikenn nan pou pwoteste kont sispansyon palman. Serge Rodriguez gen plis detay depi sal dè nouvèl la. Plizyè santèn milye sitwayen desann sou beton an nan wikenn pase a nan divès gwo vil an Grann Bretay, tankou kapital la Lond ak sèten lòt tankou Manchester, Birmingham, Bristol elatriye, yon fason pou pwoteste kont desizyon gouvènman Premye Minis Boris Johnson nan pran pou sispann palman an, yon mezi ki gen pou antre an vigè disi yon semèn. I think it's very, very dangerous for the UK. Mwen panse sa trè, trè danjere pou Wayòm Ini. Manifestasyon sa yo entèvni avan sa k sanble ak yon semèn gason pa kanpe pou dosye Brexit la nan Grann Bretay, paske sou yon bò gouvènman an pran angajman pou l vire do l bay Inyon Ewopeyèn nan nan dat 31 oktòb pwochen, avèk oubyen san yon akò nan pòch li. San di pètèt gen posiblite pou lokatè 10 Downing Street la antre nan yon fas kare ak opozan li yo ki kwè retrè Wayòm Ini nan enstans 28 nasyon ewopeyèn nan san yon akò ofisyèl pral transfòme an dezas pou peyi yo a. Youn ladan yo se Tony Travers, pwofesè nan Fakilte Ekonomi ak Syans Politik vil Lond. A group of MPs from all parties, probably, including senior Conservatives, are going to Gen yon gwoup palmantè ki soti nan tout pati politik nèt, pami yo gwo zotobre nan pati konsèvatè Premye Minis Boris Johnson nan, ki pral mete tèt ansanm pou pran kontwòl biznis Chanm dè Komin nan, yon fason pou vote yon lwa ki pral pase atravè Chanm Bas britanik la e Mezon dè Senyè yo, ki se Sena Wayòm Ini an. Sepandan, gen gwo defi k ap tann lejislatè sa yo pi devan, paske Premye Minis Johnson pale aklè pou l di, si palmantè yo eseye bloke soti Grann Bretay nan Inyon Ewopeyèn nan san yon antant ofisyèl, se jwèt enstans 28 nasyon an yo pral jwe la. If they think Brexit can be blocked anyway, they're not gonna give us the deal we need. Si depite yo panse yo kapab bloke dosye Brexit la, Ewopeyen yo pa pral ba nou akò nou bezwen an. Kè sote mwen genyen, sè ke traktasyon k ap fèt nan palman an byen kapab an reyalite minen pozisyon negosyasyon Grann Bretay, men nou pral fè sa nou gen pou n fè a. Antouka, premye minis la menase nenpòt ki lejislatè pati konsèvatè a ki ta vote pou bloke sòti san akò dosye Brexit la pou deseleksyone li nan pwochen eleksyon an. E se yon bagay ki kapab fèt anvan lontan si opozisyon an fè yon vòt non konfyans kont gouvènman an plas la. Pandanstan, gen anpil plent pou n pote devan tribinal an Grann Bretay kont gouvènman Premye Minis Boris Johnson nan, dekwa pou bloke demach pou sispann palman an e lajistis gen pou emèt yon vèdik sou kesyon an semèn sa a menm. Serge Rodriguez, Lavwadlamerik, Washington. Lavwadlamerik ap emèt depi Washington DC, toujou nan aktyalite entènasyonal la, nan Hong Kong, elèv lise yo rasanble sou yon gwo plas piblik nan yon jounen ki te sipoze reprezante premye jou ouvèti lekòl la. Y ap lanse slogan e yo fòme yon chèn imèn. Genyen nan yo ki mete kas an fè nan tèt yo ak mask anti-gaz nan figi yo, sa ki reprezante yon senbòl pou konfwontasyon vyolan yo abitye genyen avèk lapolis. Youn nan elèv sa yo se Adam Skachan ki fè konnen ke, n ap site, rezon ki fè mwen pran lari jounen jodi a, se pa paske mwen ta renmen chanje tout bagay nan sosyete a, men se paske mwen ta renmen di tout moun nan sosyete a ke gwoup jèn ki nan lari yo se moun ki plen espwa nan kè yo e nou ta renmen pou sosyete a apiye nou epi ede nou nan sa n ap fè a, fen sitasyon. Pi bonè nan kòmansman jounen jodi lendi a, elèv yo te deranje sikilasyon an nan yon lè de pwent. Pou yo te fè sa, yo te kanpe devan antre metwo yo e yo te anpeche moun monte nan tren yo. Lòt pwen nan aktyalite a, Etazini jwenn estrikti yon akò preliminè ak militan Taliban ki mande pou twoup amerikèn yo pati kite 5 baz militè yo genyen nan Afganistan nan espas 135 jou aprè 2 kan yo fin poze siyati yo anba dokiman akò a. Prensipal negosyatè Etazini, Zalmay Khalilzad fè yon deklarasyon nan sans sa jodi lendi a sou antèn pi gwo chèn televizyon afgan an palan de Tolo News. Misye Khalilzad presize genyen 5000 sòlda ameriken ki pral fè retrè nan baz yo. Pou kounye a, genyen 14,000 twoup ameriken ki deplwaye nan Afganistan e gen 7 baz militè moun resanse nan nasyon sid la ki nan ba kontwòl Lèzetazini. Yon lòt pwen nan aktyalite entènasyonal la, Iran fè konnen jodi lendi a li pare pou l pran kèk gwo mezi nan kad akò nikleyè entènasyonal 2015 la si peyi ewopeyen yo pa pran desizyon pou yo mete akote sanksyon Etazini enpoze sou lavant petwòl li sou mache mondyal la. Pòtpawòl gouvènman iranyen Ali Rabieni di moun ta dwe achte petwòl nan men Iran e ke lajan lavant la ta dwe retounen nan Repiblik Islamik la. Nou pral retounen nan isit Ozetazini avèk yon pwen enpòtan nan aktyalite a avèk Lionel Desmarattes. Prezidan Donald Trump di li regrèt ensidan ki koute lavi 7 moun nan wikenn nan. Sepandan, lè laprès mande l ki lwa administrasyon n nan kapab pran kòm reyaksyon pou sa k pase a, li pa t fin bay yon repons konplè. Malgre yon gwo ogmantasyon nan kantite fiziyad k ap touye moun o pliryèl Ozetazini, anpil manm Kongrè a pa sanble yo twò prese pou yo mande kontwòl ki pi sevè sou posesyon avèk sikilasyon zam nan peyi a, paske yo pè pèdi a. Madan, mesye, jisteman, se okazyon pou n al. Avèk sipò gwo konpayi ki fabrike zam e ki abitye bay gwo kontribisyon lajan pou kanpay elektoral. Lapolis fè konnen nèg yo sispèk kòm atakan te detounen yon machin livrezon kourye lapòs epi li te kite vil Odessa pou l ale nan vil Midland, kote l pa t sispann tire je fèmen sou tout wout la. Finalman, lapolis ta pral bare avèk li nan yon pakin machin kote yo ouvè kout zam sou li epi misye mouri. Nan jounen dimanch premye septanm nan, Prezidan Trump fè konpliman pou fòs de lòd yo pou sa l konsidere kòm, n ap site, yon travay enkwayab lè w konsidere sikonstans yo, fen sitasyon. Prezidan Trump di, N ap anvizaje plizyè kalte pwojè lwa, pwopozisyon lwa, lide ak konsèp diferan. Se yon bagay n ap fè depi byen lontan deja, afè de tcheke dosye pèsonèl e kriminèl moun nan. Se petèt tris pou m di sa m pral di a, men si n gade sa k pase pandan 4, 5 an, 5, 6 an e menm pandan 7 dènye ane yo, kèlkeswa jan w te ranfòse tchèk sou dosye kriminèl moun yo, sa pa t ap anpeche anyen nan sa k rive yo. Kidonk, se yon gwo pwoblèm, se yon pwoblèm mantal, e li pa piti. Senatè ameriken Pat Toomey, yon palmantè repibliken eta Pennsilvani ki t ap pale sou chèn televizyon ABC nan jounen dimanch premye septanm nan, fè konnen prezidan an ap chache reyalize yon bagay ki vrèman pote yon diferans. He and I have an ongoing conversation about this. I know other interested senators. Senatè Toomey di li poko andose yon lejislasyon egzat. Mwen panse se t ap twò prese. Men li menm avèk mwen, nou te genyen yon ti koze sou kesyon an. E mwen konnen kèk lòt senatè enterese k ap patisipe nan konvèsasyon sa a. Ekip anplwaye nou yo, san bliye manm pèsonèl La Mezon Blanch, ap patisipe aktivman nan travay sa a. Senatè Toomey patwone yon pwopozisyon lwa sou tchèk dosye polisye ki t ap gen ladan n tchèk dosye yon moun menm lè yo vle achte zam sou entènèt la ak nan ekspozisyon zam. Men li atire atansyon sou le fèt ke nan ka sa yo, otorite yo p ap ka garanti p ap gen fay. Depi mwad janvye 2019 la, 330 moun mouri nan fiziyad ki touye moun pa bann e pa pakèt. 50 nan viktim sa yo pèdi lavi yo nan 30 jou ki pase yo. E se Lionel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington. E Jean Robert Philippe, 10 segond literalman pou ba nou yon dènye mo depi New York. Ebyen, n ap di w ke kanaval la ap kontinye la, gen yon lapli a rekòmanse ankò, men sa pa anpeche moun yo ap kontinye ap banboche epi.